pastè a menm. Non, men mesye, e pou ki rezon tout sa tou, paske e lè m ap reflechi, e nou poze m kesyon, nou mande m, e kòman pastè legliz la rele? Èske nou menm nou deside ke pou nou ka fè pati legliz la? E pastè w goumen, e nou pastè nou ye. Bon, mesye, jiskaprezan, m kapab di nou, m pa konn non pastè a. Pa konn non pastè a? M pa konn non pastè a. M panse, e pa kite nou konsa ankò. M panse lè nou konsa avè w la. Li pase, li pase, li pase. Li pase, li pase. Wi, wi. Antouka, mesye, ke Bondye chanje nou. Depi nou konn avè w n ap tire w. Depi nou konn avè w n ap tire w. Ke Bondye chanje nou. Nou pa konn sa n ap fè a. Mèsi frè m. Li pase la frè. Mèsi. Ou menm. Wè ti bagay sa ou menm. Mwen pale menm. Ale chou. Frè men, si misye vin a zam yo menm, mwen sa m te ka fè misye papa. Yo, misye fè bagay m pete tèt li la wi menn. Si m gen zam nan men la, m pete tèt misye papa. Gad jan yon vye pastè ap ranse ansanm avè m la. E ou li k fè sa menn, misye ap voye fè zam yo vini menn. Frè men, rele misye, misye fè zam yo vini menn. Jezi ap retounen. Se sa n ap mache fè konnen toupatou sou latè, paske selon Matye chapitre 24, dè siy Jezikri te bay ki va fè santi lè retou a pa lwen rive. Li te bay dè siy, men yonn nan remak ki trè fò ke nou fè, li te di se pou la bòn nouvèl di wayòm sera preche toupatou sou latè. Men jodi a nou wè anpil moun rete dan linyorans, byenke il y a beaucoup de pasteurs, des apôtres, des prophètes. Bonjou, madmwazèl, kòman sante a ye? Trè byen. Bon, ki kote ou ta prale maten an pou jounen dimanch sa? M ap fè yon ti sòti la, m ap rive pi devan la kot yon moun. Bon, ou konnen nou gen yon asanble ke nou fè Senjenre, nou envite ou, ou te kapab vizite nou. Nan ki asanble ke ou mache? Ah, mwen pa gen yon asanble m mache non pou le moman. Kòman, kòmsi ou vizite legliz? Mwen ale legliz men m poko kòmsi esta. Kòmsi, bon, mwen tande. Pwofèt, dè doktè, dè fo predikatè jodi a ki vini sou non Jezi, ki di se Jezi k voye yo. Misye sanble avèk yon pastè k ap pale moun mal la, mesye. Gad bout vant li. Ebyen, ta swadizan di y ap preche la bòn nouvèl. Ebyen, ou li k mete m la a, gade avè m misye ap pale konsa la. Rakèt, yon levanjil blòf, ebyen, pou yo kapab fè lajan, paske se vant yo k ap mare misye, m p ap fè sa. Pito m chache wout mwen pito. Pou nou fè tout E moun ap di deja ke tout legliz se legliz, kòman w panse sa ou menm? Mwen pou mwen, mwen tout legliz se menm legliz. Bon, sa se pi gwo erè moun yo fè pafwa lè yo di tout legliz se legliz, paske nou konnen gen legliz ke kisa y ap preche se tradiksyon. Gen legliz kisa y ap bay moun yo se. Pou nou fè tout pyebwa yo tande vwa nou, ebyen ke Jezikri pa lwen pou l retounen. E n ap di a tout pastè ki pa sou fondman an, vrè fondman an, ke yo retounen pou yo kapab vin resevwa, ebyen la bòn nouvèl de levanjil, paske Jezikri li pa lwen pou l retounen. E n ap fè konnen a tout jenn gason, ak tout jenn fi nan tan an. M sonje Salomon te di nan Ecclésiaste chapitre 12, Jeune homme, réjouis-toi. Se montre moun yon seri de bagay ki pa dakò avèk verite a, ki se la bòn nouvèl la. Sa vle di, mwen menm m ta envite ou pou ta vizite nou pa bò isi pou nou kapab, ou kapab tande ke la reyalite de levanjil la. Pafwa moun yo toujou di tout levanjil se menm, se menm, men se pa vre. Se pa vre. Non, se sa k fè w di yo tout se menm. Paske m wè yo tout se menm. Non, yo tout pa menm. Sa vle di, levanjil reyalite a ki se le fondement des apôtres. La jeunesse, mais sache que au dernier jour, Dieu t'appellera en jugement. Jodi a, selon jan levanjil la preche, se sa k pèmèt, ebyen, moun yo viv jan yo vle. W ap jwenn jenn gason anndan legliz, menm jan payen yo, pantalon yo sou dèyè, ap fè grimas kale dèyè. Ebyen, se konsa anndan legliz ou jwenn menm bagay la. Ou jwenn dye sou chè, yo di w Jezikri te gen cheve long, men longè cheve nèg la, ebyen l sou chè l nan mikwo l ap preche levanjil, paske Jezi te gen cheve long. E pandan Labib fè nou konnen nèg la pa gen dwa gen cheve long, s on wont li ye. Ebyen, jodi a n ap fè tout latè konnen, ebyen levanjil dwat la, nèg a cheve pa ka sou chè, l pa ka nan mikwo. Pastè gade, ki pa gen menm revelasyon avèk Pyè, avèk Pòl, yo pa kapab, ebyen gen aksè pou yo preche levanjil la, sa fè santi yo Moun yo fè pafwa lè yo di tout legliz se legliz, paske nou konnen gen legliz ke kisa y ap preche se tradiksyon. Gen legliz kisa y ap bay moun yo se montre moun yo seri de bagay ki pa dakò avèk verite a, ki se la bòn nouvèl la. Sa vle di, mwen menm m ta envite ou pou ta vizite nou pa bò isi pou nou kapab, ou kapab tande ke la reyalite de levanjil la. Pafwa moun yo toujou di tout levanjil se menm, se menm, men se pa vre. Se pa vre. Non. Dat sa kot pastè DVD? Pastè metem chita la lontan m poko ka wèl non ki bò l fè la ki bò. M ap fè yon ti tann m wè ki kote pastè a parèt la mwen. Pastè mete m chita la trè lontan m poko ka wè pastè la. M chita tann li m wè. Sa k fè w di yo tout se menm? Paske m wè yo tout se menm. Non, yo tout pa menm. Sa vle di levanjil reyalite a ki se le fondement des apôtres. Si w rive yon legliz, ou wè ou mande pastè a oubyen moun k ap dirije l la, sou ki fondman legliz la ye? Si l pa di w legliz la sou fondman dèzapot, e lè l fin di w li sou fondman dèzapot la, li pral di w kisa k fondman an, e aprè w fin etidye tout sa k fondman an, si w wè l pa viv selon fondman an, w ap gentan wè se yon legliz raketè. Bon, mwen byen kontan, mwen envite w maten an, m swete w kapab vizite legliz. Ok, dakò, mèsi anpil, frè. Pa gen pwoblèm. Gèt! Kote m te chita a la ap tann woule a menn, miche fè m leve. On vye pastè menn ap vin pale on seri de kaka la menn, ou pa konn kote l sòti, m pa konn si se kèk kleren malpwòpte a sot bwè ap vin pale on bann radòt la menn. Yeah, gèt menn, si m te gen zam m t ap fout pete tèt kaka a menn, ap vin pale tenten bagay sesi la menn. Se panse m konn non jwèt avèk on pastè menn, epi l ap pale m. Yow! Ah monchè! M sot tèlman enève la menn. Sa ti enève m sot enève m pa enève la non baz. Sak pase menm? Oh. Jezi ap retounen. Sa fè lontan nou tande yo pale de retour de Jésus, men gen anpil moun ki inyore sa. Se sak fè yo pito rete dans le péché. Vant li, 3 kout pa ou. Tankou e jan fèy menn, misye tou kareman misye ap vin pale kaka, nèg ap met on vin kanpe sou chè avèk cheve. Bon moun ap met pantalon sou tèt mouda menn. Genlè se menm malpwòpte sa m te konn anba a menn. Misye ap banm pawòl menn. Pandan m al nan bagay la menn. E sak fè m pran plis tan nan wout la wi menn. Ah monchè! Kèt menn, genlè Genlè li menn. Pastè sa menn se mal nèt lap pale. Nèg ki gen cheve menn. Nèg ki gen cheve se. Ou wè misye gen yon vès sou li, yon vès bay, Misye gen yon vès men gwosè vant li. Wi, men gwosè vant li. Misye kout. Monchè li gen gwo vant men misye yon ti misye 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 grand otè. Ah monchè bon fin dim wi epem lan ah monchè menn yow mwen kanmenm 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 banm diw non kòman bagay yo ye la machann bagay yo. Malgre sa ou konnen Babilòn nan lari menn anfèt sa vin bay yon ti pwoblèm menn m paka pote boure konsa menn. Se rete nan pran plezi. Nan 2 Pyè 3 vèsè 8, 9, apôtre Pyè di, Se pa reta Kris pran menm jan anpil moun panse l men s on pasyans l ap pran paske l pa ta vle wè pèsonn pèdi. Enben m leve vwa m jodi a. Nan lari menn anfèt sa vin bay yon ti pwoblèm menn m paka pote boure konsa menn m pa. Ba ou gen konbyen tan Non. M pa janm wè w. Tande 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 anfèt ou gentan konnen m paka blo w. Yo. Ah ou se pa m ou konprann. Yo. M pa blo w monchè anfèt se. Sa ye pa Men pastè? apot la di ke se yon pasyans l ap pran paske l pa ta vle wè pèsonn pèdi. Ou menm jèn fi, jèn gason k ap tande m la, Jezi ap retounen. Asèpte Jezi pou w ka sove. Bondye beni w. Bonswa demwazèl, kòman w ye? Bonswa, mesye. Kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Ou konnen Jezi k ap retounen? Wi, m konn sa wi. Ebyen, l ap retounen, l ap vin chèche tout moun ki asèpte l kòm Mèt e Seyè yo. E vre. Se sa l di wi nan Women chapitre 10. M ap pran. Wi, m ap pran. Oh, ou bese rapid pou pran Jezi wi, sa k pase? Wi, m ap pran. Si w di Jezi Kris ap vini pou l kapab sove nou, pou moun ki asepte l, m ap pran, m ap asepte l pou l kapab vini pou mwen. Dakò pou asèpte pran Jezi? Wi, m ap asepte l, m ap pran Jezi. Ebyen, tout glwa pou Bondye. Labib di tout moun ki dakò asèpte li kòm Mèt e Seyè yo, enben yo pa ka pèdi, y ap gen lavi k p ap janm fini an. Wi, m ap asepte l. Ebyen, pa gen pwoblèm, kòm ou deja ajenouye w, ebyen ou va leve men w, ou va repete aprè mwen, selon sa ki ekri nan Women 10 la, ebyen pou w kapab asepte Jezikri kòm Senyè. Dakò? Wi, m dakò. Ou dakò pou pran l a tout kè w, pa vre? M dakò, m ap pran l a tout kè. Ebyen, pa gen pwoblèm, w ap repete aprè. Di, Senyè Jezi. Senyè Jezi. Nan lè sa a. Nan lè sa a. Mwen tande pawòl ou. Mwen tande pawòl ou. K ap preche. K ap preche. Pa sèvitè a. Pa sèvitè a. Li fè konnen. Li fè konnen. Selon sa ki ekri. Si m te kapab, m t ap fè sa. Se vre ou. Ah, monchè, w enpè, monchè. Ok, pase, wè Doni, m fè Doni konfyans anpil. Ou mèt te fè m konfyans plis pase Doni toujou, paske mwen, afè pa m. Sa, pase, m retwouve w ap mal fè travay la, baz. Non, non, non. E pa mal fè, monchè. Ba yo k mal fè. Sa ki ekri. Selon sa ki ekri. Ou pa lwen. Ou pa lwen. Pou retounen. Pou retounen. Tout moun. Tout moun. Ki dakò. Ki dakò. Mete konfyans yo. Mete konfyans yo. Nan ou. Nan ou. Y ap sove. Y ap sove. Jodi a. Jodi a. Mwen dakò. Mwen dakò. Asèpte ou. Asèpte ou. Senyè mwen. Senyè mwen. Kòm mèt mwen. Kòm mèt mwen. Kòm Senyè mwen. Kòm Senyè mwen. Kòm Sovè mwen. Kòm Sovè mwen. Depi jodi a. Depi jodi a. Mwen deklare. Mwen deklare. Tout lavi m pou Jezi. Tout lavi m pou Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Se pou tout demon. Se pou tout demon. Ki te fè alyans. Ki te fè alyans. sou lavi mwen. Sou lavi mwen. Mwen divòse. Mwen divòse. Avèk yo. Avèk yo. O non de Jezi. O non de Jezi. Tout lavi m pou Jezi. Tout lavi m pou Jezi. Anyen nan mwen pa pou dyab. Anyen nan mwen pa pou dyab. Ok, m ap priye pou ou, ma sè. Seyè, nan moman sa m pwoche devan w avèk demwazèl sa m rankontre sou wout mwen, ki tande bon. Yo, sa w ap fè menn? Ann varye non menn, ann varye pou nou al wè kòman lari a ye baz. Ann fè l non. Yo, ou resan ya apa. Sou wout mwen, ki tande bòn nouvèl la, ki dakò resevwa w nan vi li. Li te tou prè, li poko menm fin tande m menm, li flechi jenou pou l asèpte w. Ebyen, m mande w tanpri, Papi, ke w resevwa l, fè l favè, ou va ede li, mete gras ou nan li, e m deklare se pou tout demon ki te fè alyans sou lavi l, mwen kraze tout alyans yo, ke l divòse ak tout demon, e ke l lib nan lespri l, nan nanm li, nan tout vi li, pou l kapab sèvi w nètale, o non de Jezikri. Amèn, pastè, Bondye amèn. beni w. Amèn. Kòman w rele menm? Non pa m se sè Estè. Ebyen, mwen kontan. Alò, m ankouraje w chache yon legliz ou mache. Ok. Ok, alò legliz kote m ye se legliz Glorieuse de Jésus Christ, Fondement des Apôtres, Ok, pastè. e ki nan Gwale. Alò, si sa p ap deranje w, e ou kapab vizite li. Ok, pa gen Si w vle pwoblèm. tou, ou ka mache nan legliz la. Wi. M kwè l ap fè du byen pou Men a kilè legliz la pran, pastè? Legliz la avanse e kòmanse a 8 è 30 Ok. nan dimanch maten, aprè midi, nan 6 è 30. La Ki jou nan semèn nan legliz la fonksyone, pastè? Le mardi a 7 è, jedi gen etid biblik a 7 è. Dakò? Pa gen pwoblèm, pastè. Ebyen, m konte sou prezans ou. Wi, n ap wè. Dakò, Bondye beni w. Bondye beni w tou, pastè.